Hello, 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 hello everybody. Bonjou, bonjou tout moun. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se Lonel ki tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. Bonjou, bonjou, bonjou. Bonswa, bonswa, bonswa. Sa k ap fèt? Kòman nou ye? Kote nou wè m ye la? Mwen Virginia. Mwen Virginia, mwen prale Boston. Mwen fè ti videyo sa avèk pou sèl moun. Mwen fè videyo sa paske mwen bezwen, mwen bezwen, mwen bezwen wè moun sa nan lavi m anvan mwen mouri. Mwen fè videyo sa pou Eliante Matelier. Yeah, ou pa t konn sa? Eliante Matelier. Se pou Eliante. M gade kèk nan videyo l yo. Mwen renmen pèsonalite li. Eliante, si w ap tande m. Fanatik, tout lòt fanatik, fanatik mwen menm mwen genyen. Fanatik Eliante. Fè li rive nan zòrèy Eliante. Eliante Matelier, Keyla, mezanmi avan yè m tande Keyla k ap pale kreyòl, m sezi. Eliante Matelier, si w toujou ap kondwi truck, m ta renmen rankontre avèk nou on lè. Si w toujou ap fè long distance, mwen ta renmen rankontre avèk Eliante Matelier. Mwen renmen pèsonalite li anpil anpil. So Eliante, m ap tann ou. Moun Eliante yo, fanatik Eliante yo. M ap tann nou. Si w toujou ap fè long distance Eliante Matelier, mwen ta renmen kontre avè ou nan truck stop. M ta kontre avè w nan truck stop. Osinon, nan rest area. Or not, si w pa fè long distance, whatever. I want to meet you guys. Mwen renmen pèsonalite ou anpil anpil. Kenbe la. Ou konnen, depi w ap ede moun se toujou konsa. Ayisyen se konsa yo ye, ou fin ede yo, apre sa yo rayi w. Mwen m pa wè poukisa moun ap pale w mal. Poutèt on plak, yo rayi w. A, gade, rayi yo rayi w anpi tou menm se avanse w ap avanse plis. Kenbe la toujou. Eliante Matelier m ap tann ou. Eliante Matelier. Matelier m pa konnen si m di l byen. Se Lonel Gaby Officiel ki fè ti videyo sa sèlman pou Eliante.